fè yon prank sou sè Mari. Vin ba sè Mari. Vin manje sa. Sè Mari, manman cheri m, bèl madanm mwen. M vle di yon ti koze. Ou se yon ti madanm mwen renmen anpil. Men m aprann ou di yon bagay sou mwen ke m pa tounen l. Ou wè m pral fè yon ti live la, avan m live m oblije rele w. Jis m pa vle kenbe w sou kè m. M pa pral di w yo di non, Wilè Wilèmson di m ke ou di Laurie twò rayi konpòteman m, ou ret lakay mwen, se jis ou pa gen, ou jis pa vle deplase, ou m gon vye defo, ou pa vle wè m. Bon, ou pa Èske w ka rele Wilèmson mwen? Hein? Ou ka rele l? Bon, m site non, m pa ka nan tripotay avèk moun. Non, fò l la. Non, mèt Wilèmson! Wilèmson! Se m tou di l m ap di l e ou di sa, paske m pa ka. Men m cheri. Ou mèt di sa l di w la m di a wi. Ya, Wilèmson, e li di m konsa sè Mari di l ke m se yon vye moun, l pa renmen konpòteman m, sa k fè l la toujou, se paske l bagay, li pa bagay, li, se jis l ap tann pitit li pou retire l lakay mwen, bagay sa yo. Jis m pa bezwen wè m pral fè yon priyè la, m jis vle fè l a tout kè m, m jis avan m fè l, m jis rele w, jis pou m santi m debarase kè m. Bon wi frè. Ou mèt avanse wi, moun pa. Èske m te di w sa vre konpè? Non men konsa m pale depi yo bagay la yo rete mwen menm kote bagay la ye a se la m bay li ou konprann pase men avan la lè nou tap pale la ou te di sa ou te pale de sa men m di m wè sa pa yon pwoblèm jis m panse ke Mwen menm a bouch mwen te di w konsa m rayi konpòtman sè Milan m rayi vye mès li gen mès Mwen menm ki te di w sa? M te di w m rayi l, mwen menm wi. Wi, aprè la nou t ap pale. Mwen menm wi, ki te di w mwen rayi Sè Milan, mwen rayi konpòtman l. Bon, m pa wè l kòmsi yon pwoblèm. Non, se yon pwoblèm li ye. Pito w te rele m devan m, sa w di a m pa di l vre. M pa di l vre. Non, m pa di m rayi Milan pou dayè, mwen lakay Milan mwen pa t ka rayi Milan. Ou konprann? Mwen pa t ka rayi si m rayi l. Se tout nou tout mwen rayi lakay e pa konsa pou te di. Se pou te se pou te di janm te di w bagay la. Ou wè se yon se yon tripotay li ye. M pa m pa non frè li non m pa dakò l mwen pa dakò l mwen pa dakò l. E pa tripotay mwen di w e pa tripotay. Tande pou wè. Jis kote kote bagay la ye a m mete la. E sa fè mwen m pa yon moun kòmsi ki renmen fè zen, ki renmen pale anpil bagay sa yo, ou konprann. Sa vle di jis si yon bagay pale nan fim m di m di l jan l ye a ou konprann. Avè w m t ap pale sa? Èske se avè w m t ap pale oubyen se ou menm mwen te rele m te di wi m rayi konpòteman Milan, mwen rayi defo l, mwen rayi l. Èske w kont mwen rele w mwen di w sa Sen Mari? Non, m pa renmen sa Wilson di a. Men èske w kont mwen di w sa? M pa di sa. M pa di w kont mwen non. Sa k fè w pa kont mwen se paske se pa yon moun ipokrit ou ye se sa m te ka la. Mwen te ka la mwen menm. Sa vle di ou te kenbe m nan kè men m pa renmen sa Wilelson di a. Se pa t konsa bagay la te ye. Lave l frè Likenson ou lave l ou met mèsi tande. Ann kite sa sè Mari. Mèsi bokou mèsi. Sè Mari banm zo pa w. Non pa prese pa prese. Sè Mari soufri tanpri soufri. Nou pran sè Mari nou pri. Non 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 non. Se pa konsa padon padon frè Likenson. Padon non. Padon padon non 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 mwen konsa m ye menm. Mwen konsa. Nou fè sè Mari fache. Non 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 non.